Ay, ap tann timoun nan pou nou pran leson. Lè nou fon ak moun nan. Mèt la? Mwen ap dòmi, mèt la. Ou menm, ou pa janm gen lè kouri nan leson sa? Ah, wi, mèt la, ou di m 2 zè. Alò, si m pran chita, m ap tann ou la. Si m pran 5 minit sou li, sa yon bagay li ye la? Ou se yon timoun ke tou 2 a di, 2 a pa janm rive bò isi a lè nan leson. Plake bouton atè a, zanmi. Atè a menm. Papa, ou di m chita. Atè, oh. Nèg sòt tankou, nèg sòt tankou pa sèvi pito chita non. Men mwen vin nan leson la, mèt la, pa janm vin la non. Paske lè mango m rive fò m ale. A donk, tèlè avèk m pa lekòl yo mete w ankò. Wè jodi a la m pa vin dakò zanmi. Wè la, wè la, kòm tou kòmsi. M tou pran bwa sa, m met la. Se, jodi a e dènye jou m ap konnen si m kenbe nan leson pou m pa pou m ale menm. Ou tou yon pakèt pale anpil bagay. Tèt ou tou di, ou tou sòt. M pa wè yon timoun di konsa menm. Mèt la pa gen tèt ki pa di mèt la. Menm si m manyen tèt ou la, ou sipoze wè son kalbas. Ay, ay, sa Bondye ba ou a, kòmsi ou pa ouvè l pou m ba ladan l. Menm lakay mwen mèt la, yo pa bagay non mèt la. Men mwen se pitit mwen, m gentan mete w lekòl, m pou al sekretè, pou al nan kòve, e bagay sa m gen pou al avè l. Wi, bon, wè jodi a la, dènye jou. Kote, ou pa t ba w leson nan liv? Pa t gen leson nan liv non mèt. Anben ok, kounye a m gon kesyon pou ou la, m pral poze w kesyon, depi w reponn li, m ap konnen si m ap pa kenbe w. Si w pa reponn li tou, se dènye jou pou vin nan leson. Ki kesyon li ye la? M pral poze w kesyon, ou pral reponn. Si m gen 5 chat, m met 5 sourit. Konbyen chat sa fè? Donk ou la, m gen 5 chat lakay mwen epi tou vwazin nan gen 5 ki vin kot pa m. Konbyen sa fè? Sa vle di si w gen 5 chat la, e 5 chat pa w, e vwazin nan gen 5 ki vin kontre, sa bay 15 mèt. Genlè se ya chòdi a tande. Eh, pa 15 li bay? 5 plis 5, wi. Pran 5, 5, 5, se 15 li fè. Ah, 15 li bay mèt la. Ki bay, ki, ah, mèt, mèt la, mèt la, mèt la. Ou gen 5 chat, vwazin nan gen 5. Wi, a fè konbyen? 10 li fè wi. Kòman l fè fè 10 sa? Men sa di mwen, mwen, lakay mwen. Gen 4 chat, gen 4 chat. Lè w mete l sou 2, e pa 15 li bay? Bon, ki tenten, jis kote misye al avè m la tande. Li poze yon kesyon de chat. De chat animal.